Lapolis Nasyonal Dayiti fè yon gwo erè kapital. Sa w di m la? Ki erè sa? Tout bandi Vilaj de Dye yo ap lage pye yo. Men gen anpil bandi ke lapolis mòtèlman blese. Men lapolis fè yon erè grav. Bonjou bonswa madam e mesye kòman nou ye se yon reyèl plezi chak jou pou nou vin la pou nou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon ebyen emisyon ou pral tande la nap envite w koute Louko Désir li menm kap esplike kijan lapolis fè yon gwo erè Paske gen 5 machin ki soti anndan Vilaj de Dye ansanm avèk, bon nou kapab di 5 machin sa yo se 5 machin ki te plen lajan anndan yo, lapolis pat janm rann kont si ke gen machin sa yo yo menm kap soti ansanm avèk lajan sa yo nan moman ke yo menm yo bouche yon pati, yo kite yon pati, yon bò lib, ebyen nan bò ki lib la, 5 machin lajan soti anndan Vilaj de Dye pou ale Gran Ravin. Men, nou pap sèlman di ke se yon erè ki twò grav ke l ye daprè nou menm, paske lapolis la li menm, poukisa li rete, lajan ki soti yo nou pap di se yon erè ki twò grav, men poukisa si Izo pa anndan Vilaj de Dye, lapolis lan li menm li dòmi la, li demere la, sèlman anndan Vilaj de Dye? Men se Izo nap chèche, kote Izo ye a, se la pou nal dèyèl, si l pa Vilaj de Dye, kisa nou bezwen rete anndan Vilaj de Dye, penetre anndan Vilaj de Dye, tout lajan Izo li pran yo, li soti ansanm avèk yo. Pa gen yon enterè la pou nou rete Vilaj de Dye toujou. Izo Gran Ravin, pa egzanp, Izo Savyen, Izo Matisan, al dèyè Izo kote l ye a, se Izo nou bezwen. Oke? Izo nou bezwen. Mwen menm se sa ke mwen menm te kapab di, m ap envite nou koute Louko Désir pou plis detay. Lapolis Nasyonal Dayiti fè yon gwo erè kapital. Sa w di m la? Ki erè sa? Tout bandi Vilaj de Dye yo ap lage pye yo. Men gen anpil bandi ke lapolis mòtèlman blese. Men lapolis fè yon erè grav. Pandan lapolis anndan Vilaj de Dye, fòk mwen di w ke lapolis se li menm ki fè wout pwòp, pwòp wout pa l anndan vilaj la. Paske wout nòmal la, li pyeje. Nèg yo fè lòt pèse. Kounye a nèg yo fè lòt pèse, yo kraze lòt kay. E piyay. Yo kraze lòt kay, yo antre. Men, tande, gen anpil bandi, gen anpil bandi, gen anpil sòlda ke Izo pèdi. Erè lapolis fè. Pandan lapolis anndan Vilaj de Dye, epi nèg yo pa bare Matisan 1. Kounye a, nan chape poul, chape poul. Nèg yo kontoune zòn yo. Nan chape poul, chape poul, tande mesye. Gen 5 machin ki soti anndan Vilaj de Dye, chaje lajan. Oh! K al Gran Ravin. Sa w di m la? Se pa de lajan ki pa ba, ki pa pake Vilaj de Dye. Lapolis fè erè a, epi li pa t gentan bloke Matisan 1 an, epi gen 5 machin nan kouri, epi nèg yo wè se yon pakèt lajan ke machin sa yo t al chèche, t al pran anndan Vilaj de Dye, medam mesye. Gwo bagay w ap di la. Gade misye. Anndan vilaj la wi. Anndan vilaj la. Oh oh. E sa fè n te toujou ap poze kesyon. Lajan sa yo kote y ale? Louko, lajan, machin yo sòti anndan vilaj la oubyen yo antre epi yo sòti ankò? Non, yo te anndan vilaj la. Yo te la deja. Deplase de yon pwen a yon lòt. De yon pwen a yon lòt. Paske pa bliye ke lapolis pa rantre nan menm wout abityèl ke mesye yo menm konn frekante. Paske wout sa yo pyeje. Èske w la? Mentnan lapolis oblije kraze de twa kay akote, menm sant, menm sant se te mo. Gon pati ladann ki kraze. Donk e pou fè penetrasyon pou antre. Enfiltrasyon, jisteman, penetrasyon. Pou antre. Men lòt nèg yo kounye a yo menm, yo anndan vilaj la. Y ap eseye siveye lapolis epi yo soti. Paske yo konn wout la yo menm. Y al pase pa Matisan 1. Epi se lè pandan nèg yo ap soti katouch ap marye. Epi lapolis vin rann li kont ke se 5 machin ki chaje lajan. ke nèg yo gentan monte avèk li, donk Gran Ravin, madanm, mesye. Jodi a la, Izo an difikilte, e mwen menm Louko Désir, m ap adrese m a tout bandi nan peyi a. E m ap adrese m a Izo menm. Izo, si m te ou, m t ap negosye avèk lapolis, m t ap rann tèt mwen a lapolis. E Ti Lapli se menm jan tou. Vitelòm menm jan tou. Negosye a lapolis, rann tèt nou mesye a lapolis, paske sa ki la a, pa gen okenn jan pou nou soti viktorye ladan l. Sa ki la. Lapolis sou brenn li, pèp la sou brenn li. Tande, pèp la sou brenn li. Lè de kote. Pèp la sou brenn li, lapolis sou brenn li. Bwa kale. E popilasyon an, se konnen pou l pa konnen yon bandi yon kote pou l pa al pran l. E sa w di la a, sa w bay la kòm konsèy, se isi, m ta kapab di ki pi dous ou bay Izo la wi. Se klè. Paske avèk yon sistèm jidisyè, yon sistèm kote vire tounen nèg ap fè, ap fòmante bagay li, si l rann tèt li la, l al nan prizon la, yo ka fò, menm yon vye evazyon yo ka fòmante pou li wi. Non sèlman vye evazyon, ou ka wè ke blan vin pran l, epi l al nan prizon Etazini. Wi. Hein? L al nan prizon Etazini. A wi sa se pa sa se d'une manière ou d'une autre lòt sòti a li pa lòt bagay non. Simityè li dwat. Gran simityè tou bwazon nan wi. Dwat. E lapolis aktyèlman jiska prezan kanpe nan Vilaj de Dye 24 sou 24. Wi wi wi. Plume ne bouge. Nou sonje m te di vandredi lè m ap tèmine emisyon maten deba m te di si yon moun ou pa gen bezwen ou pa gen nesesite ou pa gen ijans pou al nan sid. Si yon moun nan sid, ou pa gen ijans, ou pa gen nesesite pou antre nan Pòtoprens lan, pou pase pa Matisan, pa mete pye w Matisan. Vwala ke sendika chofè yo, sa yo fè? Yo konn egzakteman sa m te di. Men, men, gon bagay m pa konprann nan bagay sa. Kòman malgre tout operasyon sa k ap fèt anba a, epi nèg yo genyen ase dezans y ap sòti pou y al fè resèt devan an? Sa k pase? Non, pa gen resèt ankò. Pandan tout dènyèman, te gen resèt wi frè. Non, pa gen resèt ankò monchè. Monchè. Dayè, non, ou pa tande, ou pa tande sendikalis la, misye pale maten. E pwobableman tèl fò. Rezon nan rezon ki fè, ki a la baz de desizyon sendika yo pou ke yo kanpe definitivman. Se resèt ki kontinye ap fèt. Bon, antouka, sa vle di, la, m pa konprann. Lapolis atè a, mon frè. Petèt, resèt la fèt nan nivo pi wo paske lapolis atè a. M ap eseye pote yon eleman de repons. M di byen wi, kòm m pa konnen twò byen. Lapolis atè a. Eleman de repons. Klè, resèt la te konn fèt pi wo. Nou sonje se yon tant 3 nèg yo, lè m di 3 nèg yo, Izo, Ti Lapli epi lòt zanmi anlè a, Krisla, te fè. Epi yo sispann mare kout zam, epi kounye a la yo fè bagay la otreman. Petèt kounye a si kan Izo a e lapolis ap met bagay nan men l, resèt la fèt pi wo a. Li pa fèt nan nivo nan vilaj. M pa kwè gen resèt. Non, si genyen l konn se pi wo. M panse sendikalis yo pran meyè desizyon an. Jisteman, jisteman. Jan w sot ap di l la, kanpe bagay sa a. Se pa ta menm, tout machin, se pa ta menm sendikalis yo. Kite lapolis travay. Se lapolis ki ta dwe mande popilasyon sa a menm pou di ke perimèt sa a, ok, donk li enfranchisab, ou pa ka franchi perimèt sa a. Paske li okipe. Ban m al pi lwen. Wè de, imedyatman lapolis te gentan okipe anba, popilasyon pa t menm te bezwen tann yon anons oubyen yon nòt. Bagay men se tou, paske mèt kòk veye kò mèt la. Mèt kòk veye kò. Gade sa. Kòrèk. Gen mwen menm mwen temwen nan kòmansman ane a la, mwen temwen nan ri Kapwa, nan yon lakou nan ri Kapwa, gen lè nèg Dèlma 18 avèk Bèlè ap tire. Gen 2 moun ki pran bal. Bal pèdi. M temwen wi frè. Bal pèdi. Donk imajine w, si bagay la ap fèt jis Bèlè, bal rive pran moun ri Kapwa, m pa bezwen di w se yon bagay nan vilaj epi menm donk Pòtay la moun pa ta dwe pase menm. Sa pa mezi de pridans, de prekosyon. Sa se pwendvi pa m. Jisteman, mèt kòk veye kò. Nou gen avèk nou, nou gen avèk nou Baron Larose pwobableman ki gen donk yon eleman enfòmasyon pou nou. Baron Larose, ki nouvèl? E nou salye tout super branche Maten Deba e nou salye w Louko. E rele m rele la se yon ti presizyon ke n ap pote bò kot kòdonatè la e sa l te di o nivo de resyèt. Resyèt ki konn fèt Matisan an, li fèt plis se nan Matisan 7. Ok. Imajine ke lè lapolis ap opere nan vilaj, lè w pran vilaj a Matisan 7, gon gran espas. Sa vle di ke si w ta tande yon nèg ap fè resèt, se nan Matisan 7 ke l fè l. Ok, trè byen. E ki fè ke m pot presizyon sa a pou misye, se yon fason, e nan moman an la, m pa kwè gen nèg k ap fè resèt. Paske gon ensidan k rive yo, paske dènyeman la, gon cha blende ki blende yo. Pa gen resèt nan moman kote lapolis ap monte nan vilaj la, pa gen resèt. Non, pa gen resèt ankò. Men resèt la, lè li te konn fèt, li te konn fèt nan Matisan 7, lè m di Matisan 7, ant Matisan 7 e Matisan 4, sa vle di ke bò ponp gazolin nasyonal la. Se la yo te konn ap touche nan men. Men pou le moman la, w ap chache yo la pou yo fè yon resèt, paske gen moun ki di m k ap pase a mwayen nan men yo bezwen nèg yo fè resèt, yo pa ka jwenn moun. Pou le moman la, nèg yo, non, yo pa ka jwenn moun. Se presizyon sa m t ap pote. Mèsi e ok, pa gen pwoblèm Louko. E travay la ap fèt Louko, gen anpil zòn m wè k dekore la, Gérald Bataille la, sa n te di a l fèt. Sa n te di a li fèt, wi. Wi, wi, wi. E anpil, anpil moun kanmenm, malgre nou nan tristès, men kanmenm fèt drapo a rete kòm yon fèt. Fòk nou retounen nan koutim nou. N ap retounen sou sa talè. Se egzakteman sa, sa sendikalis Meyi Changeux, misye li menm li mande pou lapolis ranfòse operasyon. Ok, la, la, la n ap ankouraje, n ap ankouraje Izo, Ti Lapli, mesye. Vitelòm. Pèp la, Izo bwa kale l kanpe. Bwa kale pèp la kanpe. Konsèy sa Louko bay la se pi bèl, se pi senp lan. Pi bon sòti an pwopoze nèg yo. Ou konseye nèg yo alò. Ok, m konseye nou mesye, al livre tèt nou bay lapolis. Paske l ap pi fasil pou nou. Klè, klè. Paske jan sitiyasyon prale la, 1, tout sòlda nou yo ap lage pye yo. Vitelòm gon pakèt sòlda la ki gentan al Sendomeng. Li trete nèg yo de trèt. Gen sa k ale ki tounen, epi l pini yo. Men lapolis la, ki bò sa, m kwè se nan Ench, ki pran yon ti bis chaje gason ki ta prale, ki ta prale donk Sendomeng. Chofè Izo a se te Ench. Wi, Ench, wi, jisteman. Sa di ke. Men finalman misye gen plizyè chofè. Bon, m pa konnen. Yo rapòte se chofè Izo. Men se pou, se pou vous dire ke mouvman Bwa Kale a, ok, pèp la p ap kanpe sou mouvman Bwa Kale a. Jamè. Jamè. Non. E nou di sa la deja. Li p ap kanpe sou mouvman Bwa Kale a, madanm, mesye. Non, men si nou di sa, si yo kanpe. E depi se bandi ou ye. Se menm jan avèk operasyon lapolis ap fè anba a. Si lapolis kanpe operasyon sa a. Konnen yo konnen. Si bandi yo, si nèg yo kanpe operasyon sa, yo kite bandi yo reprann fòs yo. Ah monchè. Polis, ou wè polisye te prensipal sib nèg yo, li pral ankò 3 fwa plis. Ah monchè. Pou idantifye tout polisye pou yo, pou yo atake yo. Kot bagay la ye la? Lapolis kanpe la, kote yo ye a, swa ou fini bagay la, ale nèt. Ale nèt. Se tankou son motè ki pati tou lage l nèt. Pa ka gen kanpe. Kouri nèt. Ale, ale nèt. Tout sòlda Vilaj de Dye, tout lage pye yo. Wi. Ale nèt. Fò, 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 y ap ba yo bwa kale a goch, bwa kale a dwat. Konsomasyon maryaj sa byen fèt. Lapolis biw anlè, ou kouri, ou sove, ou al nan yon zòn, ou al pran kanpo epi pèp la akeyi w. Bwa kale. Donk, yo tout kote nan lari a la, donk, fò nou fè trè atansyon, fò nou fè trè trè atansyon. Ok. Bon, men gwo manman penmba a. Baron ki Bon, gen nouvèl, bon, gen nouvèl, bon, gen nouvèl, bon, gen nouvèl, bon, gen nouvèl. Bon, se li k atè a, Baron. Nèg geto. E, alo Louko. Wi, ann ale. M ap pote yon ti prese, yon ti rektifikasyon nan sa w di a tèlman e verite Louko. Ou wè aktyèlman la nan tout baz gang ke genyen, pa gon chèf gang ki fè menm sòlda l konfyans. Tèlman gen sòlda k ap dezite, k ap pral lòt kote, pral, k ap kite yo. Aktyèlman la, chak maten gen baz gang ke m konnen, nèg yo fè apèl nòmalman. Apèl nòmal. Apèl nòmal. Epi chèf gang nan pran tout telefòn sòlda pou l verifye a kiyès ke w kominike. Tèlman, nèg yo tèlman domine, nèg yo pa fè okenn moun konfyans, nèg yo bezwen konnen ke a kiyès ke w pale pandan jou a, pandan yè swa a kiyès ke w pale, paske chèf gang yo pa santi yo alèz yon fason pou yo pa konnen ou an kominikasyon avèk lapolis pou pa rive sou yo. Sa vle di nan moman an, nèg yo vrèman boulvèse, nèg yo vrèman boulvèse, e ou ka wè si jodi a ou te jwenn 5 nèg ki avèk chèf la, demen si vle ou p ap jwenn 5 nèg sa avèk chèf la ankò. L ap woule. Sa vle di ke li rive yon kote ke pa gen nèg ke l fè konfyans. Sa vle di nan moman la, tèt nèg yo cho, m panse ke kanmenm ke tan pou Jak, Jack ta mouri, prefere Rose mouri, Jack reviv. M panse ou wè fim Titanic lan? Se Rose ke te, se e Jack ki te mouri. Bon, e slogan an la, tan pou Jack ta mouri, prefere Rose viv, Rose mouri, Jack reviv. Se yon fason e popilasyon an, fò l retounen nan tout vi noktim ni pou l ka viv, omwen pou peyi a ka chanje. Trè byen. Mèsi anpil. Se wè pou wè kijan, madanm, mesye, lavi noktim kòmanse reprann nan peyi a, kijan moun yo kontan, ok, kijan moun yo kontan pratikman donk nan lari a la. Ok, ann ale. a yon dènye sijè ke n ap gade ansanm. Men avan ke n al nan sijè sa a, nou n ap retounen sou dènye bagay la ke m pral pale a la. Ann ale. Bon, n ap swiv pou n wè e operasyon lapolis yo. E chak jou n ap ba nou donk tout update donk sou kòman sa ap pase donk nan Vilaj de Dye egalman donk lòt kote ke lapolis planifye pou al mennen operasyon tou. Ok, lòt kote ke lapolis planifye pou al mennen operasyon tou. Men Frantz Elbé detèmine, li t al rann vizit a sou komisarya Pòtay Leyogàn nan. Ah bon, li fonksyonèl mentnan? Wi, wi, reouvri tout bagay. Ou sonje ke Pòtay Leyogàn se te yon zòn tèt chaje. Sa fè lontan. Ah wi, se te yon zòn, se te yon teritwa pèdi. E se tout lajounen zam t ap tire donk nan Pòtay Leyogàn. Donk Frantz Elbé desann an bon kòmandan. Donk misye al remonte moral polisye yo menm ki nan sou komisarya donk Pòtay Leyogàn, madanm, mesye. Donk se yon dosye n ap swiv isi a, sou operasyon ke lapolis ap mennen nan kesyon demantle gang pratikman nan peyi a. Ok. Ayiti.